Se brè l ye, man, se brè l ye, yon bagay konsa l ye, man. Ah, men nou konnen konsa bagay yo ye. Gade kontwolè yo ye, mesye. Y ap mennen tcheke nan yo nan bak, mesye, m pa ka wè yo, mesye. Y ap mennen boule gaz moto m, mesye, vini la nou poze m, mesye. Ke bon, ke ok. Gen la ti mesye resan yo. A cho la menm. Bon mesye, m ap plede tcheke nou nan baz, m pa ka wè nou mesye. Sa k ap pase konsa menm? Ah non la, depi aprè n ap byen pase, bon nou poko ka pran nan baz. Ah sèk sa, epi n ap byen pase vre, m ap kouri moto, boule gaz. Ou konn depi wikenn tonbe, bwè nèg ap bwè, nou poze nan solèy. Ah mesye, men kòman sa fèt nan mitan, mesye, eskize, m gon news pou nou mesye. Sa ye la menm? Monchè, m gon modèm k ap moute sot Ayiti menm. Misye tcheke m. Misye di m pou m fè yon bagay pou li paske bagay yo yon ti jan mal pou li Ayiti a. Alò nou konnen nou menm se blòdè m nou ye. M tcheke nou pou nou di m kòman n ap jere men yon sèl bagay ak ti mesye. Mesye deja konnen tout koukouy klere pou ki nan Sendomeng yo pa konn kòman bagay yo ye. Men sa m di nou an, misye cho pou l vini, m pa konnen si se nan Sendomeng nan se koukouy klere pou l ye. Lè misye vini kounye a nou menm se blòdè pa m nou ye, nou konn kòman n ap jere sa avè misye. Ah, ou konn nan moman jan bagay yo ye menm. Fò si nèg la ap vini, si nèg la e kolòn. Pa ka di pa vini, men fò w esplike nèg la. Kèt, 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 tale, tale, tale. Wè, sa w ap di mwen an, mesye, misye gentan tcheke m la, men misye gentan tcheke m la ankò. Yo, sa k cho la, blòdè? Ah, monchè, m t ap jere plas pou ou avèk pati blòdè ou la, man. Nan jaden, m pa jwenn anyen pou m bouyi. Kochon yo pa gen manje pou yo manje. Si w te fè sa pou mwen, frè m, zanmi pa m, li t ap fè m byen wi. Ah, ok frè m. Ebyen, bon, m fèk vini la, bon, m sot don ti bra pou m fè ti bagay pou m manje, bon, pa gen anyen. Imajine w ou nan peyi, frè mwen, tout bagay moute tèt nèg. Ti mamit di ki t ap vann 5 dola, li moute 15 dola. Ti gode pwa pou yon nèg fè yon diri a pwa, fò ta gen 30 dola ayisyen pou w achte yon gode pwa. Bagay yo pa fasil ditou, ditou, zanmi pa m. Monchè, si w ta. Nèg yo di m se Sendomeng nan yon ti jan konsa, men pou moun se blòdè pa m ou ye menn. M ap jere w nan sans pou ka lage w nan mitan nou menn. Di m menn, kòman èske w gentan fè mouvman lajan yo pase nan Sendomeng nan la la yo lèd wi baz. Ah ok, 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 men ou jwenn kòb la konplèt menn. Ah monchè afè paspò viza sa la baz, bagay ki lèd li ye, w ap oblije pran bwa wi papa. Ah ben ok men lè w dirèk mèt fè m konnen men m pral tann ou estasyon baz. Pa gen cho blòdè wi sa pa m nan. Monchè avèk blòdè m ye la menm m tap esplike w sa wi baz. Ya tèt frèt atis la tèt frèt baz. Kilè wap fè sa la? Ou mèt dim ken nenpòt lè map m gen de twa kochon la map vann yo poum ka ale frè mwen. Kilè wap voye chèche m la? Ebyen o ok m gon vye mon konpè yo rele Malpadous. Ah monchè m ap fè sa touswit. Miche di m l ap achte kochon yo nan men m, m t ap pale sa avè l. Ah ebyen ok frè mwen. M kontan apèl la, mèsi pou apèl la frè m. Ebyen ok. Ah monchè Bondye ap beni w frè m, Bondye ap beni w anpil e m ap priye pou ou tou frè mwen. Bon, sa w genyen, se. se avè l pou degaje w. M ap oblije vann de twa kochon la. M wè si m a lage m Sendomeng poutèt zanmi an gentan di l ap voye chèche mwen. Bon m ale kote konpè Malpadous. Konpè Malpadous ey! Konpè Malpadous! Konpè Malpadous! Konpè Malpadous! Konpè Malpadous ey! Kote w ye la? Monchè, ou menm vin tcheke la. Menm sou kou di nèg la ap vini menm, ah men nou pa ka kite nèg la deyò men n ap oblije pran l paske bon nan kote m ye a menm yo bezwen moun nan travay la menm fò nou pran nèg la kanmenm men n ap ka fè yon pas travay pou li menm. Apre sa nou di non nou pap pran bagay menm. Ah bon n ap byen pase la pou dat m la avè nou la nou pa ofri mwen. Antouka mesye kòm nou di nou di nèg la gen pwoblèm ap fè vini. Aprè ti nèg la pap byen pase a. Konpè Malpadous! Oh, vye konpè! Ah, m wè sa wi, sitou gen maladi deyò a. Ah, monchè, m ap rive. Konpè! Oh, konpè! Sa k ap bay la, konpè? Ah, nou la, konpè. Dat nou pa wè konpè. Monchè, mwen la, mwen nan vye kochon yo, m ap goumen a vye kochon yo la, konpè. Bagay la di nan menm la, m ap goumen a vye kochon yo. Monchè konpè. Banm fon ti sa, m gen news pou ou konpè. Monchè konpè mwen chita, chita chita monchè, vye te m ap bouyi la, vye mamit mwen nan dife, e vye te m ap bouyi la, bagay yo pa bon nan menm la menm non konpè. An palan de sa konpè, bòt sa menm, li bon pou ou konpè? Monchè. Dat m konnen w gen vye bòt sa konpè. Monchè, bòt sa Mantini ki soti, Mantini ki soti. On vye nonm ki te voye l ban mwen la, Mantini ki soti frè mwen. Chè vye bòt la la fini la, bon, e wè m pral wè kote m a jwenn vye kòb pou m achte youn ankò la. Bon, monchè konpè. Aya mesye men pa cho non, e sa m te vin di nou la, ti bò lè nou ye, mwen menm tou lase tou mesye. Ba nou nan men nou rete la, nou konnen bò lè nou, nou pap lase. Ya tèt frèt mesye, ya tèt frèt. Bon, monchè konpè Malbadous, m vin kote w la, gon, ou konnen peyi a pa bon? Men m konnen peyi a pa bon vre konpè, e w k pou di m kisa w vin dèyè konpè, mwen m pa konn anyen non konpè. Bon, monchè konpè, m vin tcheke w la, m gen yon zanmi mwen ki Sendomeng. Ok konpè. Kounye a, m pase twòp mizè isi. Ok konpè. Kounye a, misye talè a la m sot nan kochon yo, misye sot rele m la li di m pou m degaje mwen l ap voye chèche m konpè. Monchè konpè, m konnen ou deja konnen vye kochon yo, mwen vin pase tcheke w la, m ap vann ou de twa kochon konpè, kont pou mwen fè kòb pou m ale lage m Sendomeng konpè. Degaje w konpè, chèche kòb la pou mwen. Demen si Dye ve, misye di m l ap voye moun nan chèche mwen pou m degaje m, m di l se pou sa, pa gen pwoblèm paske m ap jwenn kòb la konpè. Poutèt sa m tcheke w la jodi a menm konpè. Monchè konpè nou pa gen pwoblèm non paske vye kochon yo e bagay m abitye avèk yo, m renmen kochon yo anpil. E m pral gade la, m gon vye konpè anndan. E konpè kote w ye? Konpè pote kòb la ban mwen non konpè. Konpè! Monchè konpè degaje w pou fè sa w konnen pou achte vye kochon paske se ou mwen vle vann vye kochon an konpè mwen. Monchè konpè, m pral gade anba nan dyakout la pou m wè paske bagay yo grav la, m pral gade nan makout la konpè. Ebyen degaje w konpè mwen. M ap tann ou la konpè. Pa fè reta non. Ok konpè. Monchè. Yo on trèt a men, n ap pran misye jan bagay la ye a, n ap pran l menm. N ap pran misye jan bagay la ye a. Apre sa menm, n ap lage nou menm. A pa mande sa menm, pa prese non menm. Depi yo ka bay ti monè kote m ap travay la, m prale m pral kouche. A pa gen pwoblèm non menm. Ya. Chè, Jèn gason tankou mwen, m pa ka nan bagay kochon. Gade, gade eta m, gade vye bagay m ap itilize, m pa gen anyen. M fin granmoun, vye zo figi m fin di. Gade vye bab m pa ka fè anyen. Konbyen kòb w ap vann mwen kochon sa konpè? Monchè, konpè, yo di m vwayaj la, fò ta gen. Monchè m pap gentan fè paspò non, m pwale nan rakèt konpè. Maten m pa sot deyò a la non, banm fon poze la non. Ayy! Monchè konpè, jan misye ap di m nan, m bezwen vwayaj la rapid m pa nan bagay paspò paske ou konnen vye konpè w pa gen paspò m pwale m ap pase anba fil si m jwenn 2 3 mil dola m ap degaje mwen m ap ba w kochon yo paske ou konn kochon yo konpè. Monchè konpè pa gen pwoblèm men konbyen kòb w ap vann kochon an la menm konbyen kòb? Monchè konpè, kochon yo se pa bay m te ka bay yo pou pri sa. Ou konnen mwen bezwen kite Ayiti konpè, paske bagay yo pa dous konpè. Gade jèn gason mwen ye, ti jèn parèy mwen ap byen pase Sendomeng. Mwen menm gad eta m, m fin granmoun san m poko jèn konpè degaje w chèche 3000 dola ban mwen konpè pou m degaje m m ap ale anba fil konpè. Monchè konpè, m p ap ba w manti, m gen 3000 dola la, se yon 3000 dola te pote yon ti nèg mwen te voye ban mwen, m ap oblije ba ou l. Men konpè, kòm e ti nèg ou ye, lè w rive lòtbò a fò w sonje m wi. A konpè, ou pa bezwen pè. Depi mwen rive lotbò a, m p ap bliye w konpè. M ap tou, bon si w bezwen vini menm konpè, depi m kòmanse eklere lotbò a, m ap voye chèche w konpè. Oh, Janbè. Moun ap fè tout kamera a, moun ap. Oh, bòs la. Oh. Gen la patwon. Poze, poze la. Monchè, m t ap pase nan zòn nan la, men. Gon nèg pa m k ap sot Ayiti, men, misye bezwen moute, men. Wi, epi gon nèg ki di m konsa, ou menm ou se yon bon nèg nan nèg yo. Ki ka pase nèg yo pi byen. Rapidman, bòs la. M rive sou ou. Men di m byen, baz, kilè w ka fè mouvman sa pou mwen la menm, menn? Bon, lojik la, men èske w prè? Èske tout bagay ok? Monchè, pou m byen di w, lajan m la. Mwen se boukan m t ap chache m potko jwenn boukan. Men si lajan w la, demen si Dye vle m ap desann Ayiti la rapid la. Men, w ap desann mwen, w ap voye dèyè mwen demen si Dye vle, men m poko gen konbyen kòb sa ap sòti bòs la. Bon, monchè, ou konnen se ou menm, bagay yo nan moman rèd. Ou konn sa m ap fè pou ou? Nan moman la m ap ba w 8000 pesos. Waw! Ou konprann? Kòm se ou menm ou mèt ban m 7000 pesos, m ap jere w. L ap vini byen klase. Ou konprann? La pa gen kou rate menm menm. Ok baz? A men bòs la, kòm ou di m 8000 pesos, se ou di w ap fè m pou 7000 pesos. An pa gen pwoblèm, e m ap jere bagay yo nan sans epi m ap rive sou ou. Pita m ap retounen sou ou paske demen se misye sipoze isit. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm patwon. Yeah, yeah. Respect wi. Saj. Ok. Yeah, yeah. M plase tou. Ok, pa gen pwoblèm. N ap gentan pale. Yeah. Ok. Ok konpè, monchè m ap ba w ti kòb la konpè, lè w rive lòt bò a fò w sonje m wi konpè. Ou pa bezwen pè konpè m ap voye dèyè w tou paske s on bon vye zanmi m te konn fè zèv avè l ki di l ap voye pran m l ap tire m nan mizè konpè. Kontwole kòb la konpè. Monchè konpè m fè w konfyans m pa bezwen kontwole kòb la. Monchè konpè pa gen fè konfyans nan sa monchè. E konpè m ou ye m fè w konfyans. Ebyen mon konpè mèsi konpè m lage chay. Pa gen pwoblèm non konpè. Ebyen. Kòm ou pa gen telefòn, Non, m pa gen telefòn. N ap pale, konpè. Mwen m pa sèvi a telefòn. M ale, konpè mwen. Mèsi anpil wi, vye konpè. Ou mèt pita pase kote m nan, bò konpè, bò makomè, pou m bò, pou w al pran kochon, konpè. Ok, pa gen pwoblèm, konpè. Epi, konpè, wi. M ale, wi. Ok, konpè. Dakò, konpè. Se m nan ki fè la, m konnen w pa pran. A, m pa sou bagay sa, m fin jwenn lajan, konpè. Se vwayaj la ki enterese m kounya. Ok, konpè. Bon, m ap rele l, m pa ka jwenn li. Bagay m rayi.